Wi, medam e mesye, bonswa, bonswa, bonswa. Se emisyon Chita Koze ki antre lakay ou. E jodi a se 7 me, 7 me 2020. E gras a Dye, nou kòmanse wè anpil jou nan ane a. E ane ap mache a gran pa, menm si se pa yon ane ki pote anpil bòn nouvèl, men kanmenm, e avèk Bondye tout bagay la, n ap swiv e sitiyasyon yo, n ap swiv kijan tout bagay ap dewoule. E nou pèmèt ke, nou panse ke nan fen ane a kanmenm, oubyen nan rès tranch ane a, tout bagay li menm yo va aranje jan pou yo ta sipoze aranje. E se pòdkas Chita Koze ki antre lakay ou. Se nan yon lòt edisyon kote nou gen yon lòt envite ki ansanm avèk nou. Nou pral chita koze ansanm avèk li, pale de Ayiti, reflechi sou pwoblèm yo, reflechi sou solisyon yo. E pòdkas sa, ki sa l ye? Se yon pòdkas ki kreye pou nou bay lajenès peyi Dayiti yon vwa, jan nou renmen di l. Se yon espas kote nou envite de pèsonalite piblik, de seri de moun ki renmen Ayiti, de seri de moun k ap defann Ayiti, e de seri de moun k ap goumen pou yon Ayiti miyò, pou yon lòt Ayiti. Nou envite yo pou yo vin fè yon ti dyalòg ansanm avèk nou, yon ti chita koze sou Ayiti. Nou gen plizyè moun ki pase nan pwogram sa deja, tèlke enjenyè Mathias Pierre e dòt pèsòn. E n ap kontinye resevwa envite sa yo. E jan nou renmen di l, li enpòtan pou jèn yo, yo menm, yo sòti anba wòch pou yo kòmanse aktivman patisipe nan deba sou lavni peyi Dayiti, paske lajenès se li menm ki lavni peyi a. Chita Koze se yon emisyon pou tout moun, se Ayisyen k ap dyaloge ansanm avèk Ayisyen parèy li. E nou mete pwoblèm yo sou tab la, nou panse sou solisyon yo, e nou enfòme tout moun k ap tande nou, nou panse ke nou swete ke yo kapab aprann yon bagay. Envite nou jodi a, se yon jèn, se yon ekonomis, se yon moun ki depase de prezantasyon. Se yon fyète pou mwen pou m kapab resevwa ekonomis Enomy Germain sou platfòm sa. Enomy Germain se gen yon lisans e yon metriz an ekonomi aplike. Li pral pale nou plis de li menm. Men li se yon otè tou. Li pibliye yon liv ki rele Pourquoi Haïti peut réussir. Mwen renmen tit sa anpil, Pourquoi Haïti peut réussir. Li patisipe kòm envite nan plizyè medya, nan plizyè emisyon, e li se yon konferansye tou. Enomy, mon frè, bonswa, kijan w ye? Bonswa Boaz, ekote kite m salye tout zanmi oditris ak tout zanmi oditè podcast Chita Koze. Se yon plezi pou ke jodi an mwen menm mwen chita lakay mwen epi m ap koze ak ou. Ok, kijan konfinman an ye pou ou menm? Bon, ekote, jan w konnen nan deja, se ke de peyi tankou Ayiti, se de peyi ki, si w vle, difisilman konfinab, si w ta vle m di l konsa. Otreman di, li ekstrèmman difisil pou ke ou ta fè yon popilasyon tankou popilasyon ayisyèn nan konfine. Sètadi, globalman an Ayiti, on va dire qu'il y a pas de confinement. Men mentnan, de mon côté, se ke, kòm fòk mwen aplike tout mezi baryè yo, tout jès baryè yo an kèlke sòt, enben mwen menm tou mwen gen yon konfinman, on va dire partiel. Partiel paske mwen fè de deplasman limite, sètadi ke kan mwen vrèman gen de bezwen pou m sòti, mwen sòti, men m ta ka di w ke m nan yon konfinman pasyèl, men jiskaprezan, n ap viv li e jan n ka viv li, epi n ap eseye mete an plas tout yon ansanm de estrikti pou ke konfinman an kapab, si w vle, e benefisye pou nou, pou l ka pote yon sèten benefis pou nou nan yon sans ou nan yon lòt. Pa egzanp, yon sètèn d'autres tâches, eksetera, w ap bay tèt ou, e sètèn d'autres choses ke w ap fè, alò ke se pa t de bagay ou te konn fè avan. Donk, konfinman an li la, e n ap avanse. Ok, dakò, dakò. Alò, Enomy, gen moun ki konnen w, men gen moun tou ki poko konnen w. Èske w ka pale nou un petit peu de ou menm? Paske m sot fè yon entwodiksyon la, men m panse ke, m konnen ke m pa touche tout bagay yo nèt. Bon, e se trè senp, Enomy Germain se yon ekonomis, yon ekonomis k ap viv Ayiti, yon ekonomis ki te etidye alafwa ann Ayiti e an Frans, ann Ayiti e au Centre de Technique de Planification et d'économie Appliquée, CTPEA. Enomy Germain, apre sa, e antouka paralèlman ak CTPEA, Enomy Germain t ap etidye à la Faculté des Sciences Humaines également, des études de sociologie. Epi answit, Enomy Germain ale à la Sorbonne, an Frans, l al fè yon mastè, si w vle, en économie du développement. Ebyen, apre sa, Enomy Germain tounen nan peyi l, l ape travay e pou plizyè enstitisyon nasyonal, entènasyonal, piblik, prive, men se kòm konsiltan. Sètadi, se kòm konsiltan endepandan ke Enomy Germain ap travay ak tout moun sa yo. Enomy Germain, ou te di l talè a, se yon otè. Enomy Germain pibliye Pourquoi Haïti peut réussir, ki se yon liv. Men Enomy Germain ekri yon pakèt atik tou, yon pakèt atik ki pibliye alafwa nan jouno ann Ayiti e an Frans, Les Échos, eksetera, eksetera. Epi Enomy Germain tou se yon konferansye. Yon konferansye, sètadi ke nou patisipe nan fè dè konferans de konpreyansyon, d'eksplikasyon pou dè jèn e mwen jèn, eksetera. E Enomy Germain, m kab di w finalman, se yon pwofesè, on va dire un chargé de cours à l'université, paske Enomy Germain se pwofesè e mesure du développement, ki se yon kou d'économie du développement, notamment au CTPEA, qui est le Centre de Technique de Planification et d'Économie Appliquée. Donc voilà donc en gros un big picture de Enomy Germain. Ok, trè byen, trè byen. Alò, Enomy, ou te ekri yon liv, et Pourquoi Haïti peut réussir. M sonje lè ou t ap fè vant siyati la, se te nan Marriott, e m felisite w tou paske lè sa m sonje ke Marriott, zòn Marriott la te bloke nèt. Donk, Pourquoi Haïti peut réussir, kisa k te enspire w ekri yon ouvraj konsa? Bon, ekoute, mwen menm, m se yon obsèvatè de la vie socio-économique et politique du pays, menm jan ak tout anpil lòt obsèvatè, e m te toujou sa. Mentnan, mwen rann mwen kont ke gon yon diskou dominan ann Ayiti, yon diskou dominan ki lese kwè ke Ayiti se yon ekwasyon, si w vle m di l konsa, ki destine a rester sans solution. Otreman di, Ayiti a pa gon fason w ka rezoud pwoblèm nan. Se yon pwoblèm ou p ap ka rezoud ditou. Ebyen, mwen di tèt mwen, men èske peyi a se yon ekwasyon veritableman ki ap rete san solisyon? E an reflechisan, epi mwen rejte, si w vle, konsepsyon sa a. Mwen rejte konsepsyon an, paske m panse ke genyen, si w vle, de posibilite pou ke Ayiti soti kote l ye a, mwayennan nou idantifye echèk la, nou idantifye koz echèk la, epi mentnan nou idantifye yon ansanm de pis de solisyon oubyen yon ansanm de mwayen ki ka pèmèt peyi a soti kote l ye a. Donk, kòm ou mande m eleman denspirasyon, eleman denspirasyon se jisteman sèt konsepsyon ki fè kwè ke Ayiti ap toujou rete san solisyon, Ayiti ap se yon peyi ki p ap janm soti nan povrete a, Ayiti se yon peyi vrèman ki chwazi pou l toujou rete nan povrete a. Mwen te di tèt mwen non, écoutez, il faut contrecarrer en quelque sorte cette conception qui pour moi n'est pas vraie. Ok, trè byen, trè byen. Men nan liv sa, bon, m kapab di menm tit la trè optimis, se Pourquoi Haïti peut réussir. E nou konnen ke jan w t ap di a, e anpil moun yo pa kwè nan reyisit Ayiti. Pou yo menm, Ayiti se yon ka pèdi ke l ye. E se sa k fè anpil jèn tou, ou wè y ap kite, y ap kouri kite peyi a, y al Brezil, y al Chili, Ozetazini. E daprè ou menm, yon jèn gason ki t ap pale avè ou, ki rezon ou te kapab di l poukisa pou l ta sipoze rete? Alò, poukisa pou l ta rete Ayiti? Wi, wi. Bon, ekoute, chwa rete ak pa rete ann Ayiti a se yon bagay ekstrèmman difisil. E, men kite m di w, se pa sèlman Ayiti non, paske jodi a ou konnen menm jan ak mwen ke il y a ce qu'on appelle la mobilité internationale de tout faktè yo, dont le facteur humain. C'est-à-dire que moun yo vwayaje d'un pays à un lòt, et cetera, pou ale à la recherche de plus bonnes opportunités. Aujourd'hui, ou gen de moun k ap kite Etazini Damerik, pa egzanp, pou al ann Azi. Sa depan de opòtinite yo jwenn nan. Nan espas ewopeyen an, si w vle, nan Inyon Ewopeyèn nan, se pratikman menm bagay. Donk, gon mobilite de faktè de pwodiksyon sa a ki se kapital imen an kèlke sòt. Men mentnan, dans le cas Haïti, c'est beaucoup plus, c'est différent. Se diferan paske ann Ayiti, se de moun k ap fwi jisteman la pauvreté, pou ke se moun k ap fwi lamizè, pou ke y al chèche, ebyen, si w vle, on meilleure vie. Se moun k ap chèche des opportunités de vie ailleurs. Men, on moun, ann di on jenn gason ki nan sitiyasyon sa a, ki di ke l ap kite peyi a, l ap kite l definitivman, l vin kote m, li di m poukisa l ta dwe rete. Mwen p ap ka di l si pou l rete, si pou l pa rete onètman, men mwen menm m ap di l ke peyi sa a, ki se on peyi ki an sitiyasyon dechèk jodi a, peyi a kapab reyisi. Mentnan, mwen menm tou m te kite peyi a, men m te kite l pou on rezon detèmine. Men, e jenn gason sa a, m pa konn pou ki rezon l ap kite. Mentnan, si l di m l ap kite nèt ale paske ka a pèdi, m ap di l, jan m sot di w lan, m ap di l ke mwen petèt pa genyen de kòmantè sou kesyon sa a, men m ka di w ke peyi a, li menm, li pa on ka pèdi. Mentnan, si la kesyon l te tounen nan on sans, mwen menm poukisa, pa egzanp, m te aleksteryè, e lè m fin etidye a la Sorbonne, mwen jwenn twa opòtinite danplwa, sètadi twa zòf danplwa san m pa postile, poukisa m chwazi vin Ayiti? Mentnan, repons lan, m ta ka di w ke m chwazi vin Ayiti pou plizyè rezon. Paske m panse ke m ap bokou pli itil ann Ayiti ke An Frans, sa se 1, paske pa bliye non, Lafrans se yon peyi ki deja nan yon nivo de devlòpman ki sinifikatif. Donk ou menm, kontribisyon w pral bay la, se p ap yon kontribisyon k ap ka sòti de lòdinè. Se p ap yon kontribisyon k ap ka pèmèt peyi a, kòm si m ta di w, moving forward veritableman. Sa vle di avanse vre. Alò ke an Ayiti, kòm peyi a se yon peyi ki gen yon pakèt lakin, kòm peyi a se yon peyi jisteman ki an gran bezwen de koudmen, enben nenpòt ti sipò w bay, nenpòt ti kontribisyon l kapab sinifikatif. Sa m ta ka di w se la premyè rezon. La dezyèm rezon petèt se ta ke, ekoute, an Frans, kèlkeswa sitwayen k al viv an Frans jodi a, ann di m al viv an Frans a laj mwen apre yon mastè, li trè posib ke, e li trè pwobab ke mwen menm, mwen se yon nimewo an Frans menm jan ak tout nimewo, sètadi ke se kèlken ki travay, epi ki rantre lakay li, sètadi ki pa genyen on vi twò sosyal e answit se on moun ki pa, kòm si m ta di w, si l pwogrese sur le plan économique, men si w vle sou echikiye sosyopolitik la an kèlke sòt, on peut être absolument rien, alòske an Ayiti, on moun petèt tankou m ta ka genyen tout chans mwen. Men evidamman, a wi Boaz, evidamman, ou kouri tou anpil risk lè w vin an Ayiti paske jisteman, se kòm si le risque, en économie on appelle ça le risque pays. Le risque pays li trè elve nan peyi, li trè elve an Ayiti, paske 1, ou konnen ou gon pwoblèm sistèm de sante jisteman ki defayan. Pa egzanp, jodi a ou kapab gon maladi oubyen on malèz, on va dire entre guillemets mineur, e ke jisteman ou pa jwenn swen pou li e ke on aksidan rive, sa se 1. Dezyèm eleman, se ke ou gon peyi ki gon sitiyasyon d'insécurité globale ki flagrant, c'est-à-dire qu'à n'importe quel instant, n'importe qui peut être victime, ebyen, alors que dans d'autres pays, il y a pas ces risques ne sont pas aussi élevés qu'ils sont en Haïti. Donk wi, vin an Ayiti a, mwen chwazi l pou mwen gen yon ansanm d'éléments, m ta ka di davantaj, men fò n dakò tou ke lè w vin an Ayiti, ou kouri veritableman anpil risk, paske ankò yon fwa, le risque pays ki gen beaucoup plus d'éléments ke sa m sot enimere pou ou la yo, ebyen li ekstrèmman elve an Ayiti. Ok, trè byen, trè byen. Wi, bon, resaman nou wè ke ou pibliye yon etid ke ou fè sou kesyon goud la k ap depresye pa rapò avèk dola ameriken an, ki se yon pwoblèm ki depi kèlke ane, e sa nou wè k ap fèt nan peyi a. E aktyèlman la, nou, si m pa twonpe m, nou a 105 goud pou yon dola ameriken. Èske w te kapab ede nou konprann, ede odyans lan konprann, e ki rezon ki fè sa, e fè nou konprann koz fenomèn sa a pi byen? Bon, ekoute, e la n ap pale de sa yo rele, e si w vle nan tèm nou yo, tèm teknik yo, les déterminants du taux de change, sètadi ki eleman ki fè goud la li menm l ap pèdi valè konsa e dola l ap pran enpòtans konsa nan ekonomi ayisyèn nan. Ebyen, travay mwen an ou sot mansyone a, li fèt sou 30 mwa. E lè w ap pale de 30 mwa an ekonomi, on est dans le court terme encore. Paske le court terme, l ale au-delà de 3 ans pratiquement en économie. Donk, teyorikman, nou dans le court terme. Mentnan, mwen t ap eseye gade kisa ki fè sa. Mwen jwenn genyen 3 eleman. E pa bliye m fè travay mwen sou 30 mwa, sètadi yon travay ki sène e, si w vle, yon travay ki soti nan oktòb 2017 pou l rive nan mas 2020. Sètadi yon orizon de 30 mwa an kèlke sòt. E se dè done mansyèl, se dè done mansyèl. Mentnan, kisa m remake? Mwen remake ke, ekoute, genyen 3 eleman. Premye eleman, se jisteman ce qu'on appelle, ebyen, la masse monétaire lorsque l ogmante. Men sa m vle di. Chak mas monetè la, daprè travay mwen an, chak mas monetè la, li ogmante de 1 milya de goud, enben to de chanj lan gen tandans ogmante de 4 pousan. E m pral eksplike trè byen pou moun yo konprann, paske mas monetè a li yon ti pe teknik. Mas monetè vle di se kantite goud, kòm n ap pale de ekonomi ayisyèn, kantite goud k ap sikile nan ekonomi an. Se sa k mas monetè la. Mentnan, mas monetè la gen anpil varyab ki ka fè l ogmante. Men youn nan varyab detèminan nou wè ki enpòtan ann Ayiti, se jisteman ce qu'on appelle le financement monétaire de la Banque centrale à l'État haïtien. Sa vle di ke Leta ayisyen enskri tèt li nan yon dinamik de fè yon pakèt defisi, defisi bidjetè. Enben, defisi bidjetè sa yo, yo finanse pa Labank Santral, e chak bank santral finanse yo pa egzanp pou 1 milya de goud, enben ou jwenn repèkisyon o nivo di to de chanj, se sa m sot di w la. A chak moman ke ou wè, enben, mas monetè a li ogmante de 1 milya de goud, to de chanj lan gen tandans ogmante de 4 pousan. Donk vwala, sa vle di premye koz la, ou ta ka chache l pito nan yon kesyon de defisi bidjetè. Pa bliye non, o 9 avril 2020, peyi a deja anrejistre yon defisi bidjetè e danviwon 29 milya de goud. Sa vle di kisa? Sa vle di se yon nivo rekò ke ni ekonomi ayisyèn nan poko janm bat pratikman depi 30 an. Sa vle di, nou vrèman nan yon nivo ki ekstrèmman enpòtan. Sa se la premyè choz. Donk, sa se premye eleman, premye detèminan. Mentnan, dezyèm eleman an, se sa w ta ka rele la dollarisation de l'économie. Dollarisation de l'économie, an jeneral, se lòske ou gen pratikman tout tranzaksyon yo an ekonomi an, y ap fèt an dola. Men mentnan, gen de tip de dolarizasyon. Gen yon dolarizasyon yo rele dolarizasyon de fèt, sètadi ke se gade w gade w wè ekonomi an dolarize nan men w san okenn desizyon pa pran, alòske gen yon lòt dolarizasyon yo rele dolarizasyon ofisyèl. Se lòske se lèzotorite ki pran desizyon ki di ke, ekoute, cette économie désormais elle est dollarisée. Enben, de fèt, nou konstate ke lekonomi ayisyèn li dolarize. M pral ba w yon endikatè de dolarizasyon ki enpòtan, se jisteman, enben, kantite depo ki fèt nan bank yo. Enben, se plis pase 68 pousan depo ki fèt nan sistèm bankè la an Ayiti, li fèt an dola ameriken. Donk, ou konprann? Sa vle di, plis pase 68 pousan. Donk, sa vle di ke w ap konprann ekonomi an dolarize. Men kisa nou wè? Nou wè ke chak to sa, to dolarizasyon sa, m di w to a, li siperyè a 68 pousan jodi a la. Chak to sa, li ogmante de 1 pousan, to de chanj lan gen tandans ogmante de 2 pousan. Otreman di, daprè travay nou an, toutes choses égales par ailleurs, se jan yo rele nan langaj nou an, toute proportion gardée, ebyen, eleman dolarizasyon sa l fè presyon. Poukisa? Paske, ekoute, chak moun yo touche an goud, tout moun nèt ap chache chanje kòb yo an dola ameriken pou yo sere labank. Donk, chache dola, chache dola, sa, an kèlke sòt, li fè on presyon sou dola la, an kèlke sòt. Donk, se dezyèm eleman. Mentnan, twazyèm eleman m ta ka di w rapidman, se ke, an jeneral, dola a tou li konn fò sur le marché international. Sa vle di gen de lè dola a rete, li gen fòs. Ebyen, nou wè ke chak fòs dola ogmante de 1 pousan, ebyen, nan langaj nou ankò yon fwa, yo rele sa indice du dollar. Chak indice du dollar la, li ogmante de 1 pousan, to de chanj la an Ayiti gen tandans ogmante de 0,47 pousan. Ebyen, travay la di, sou 33 mwa sa yo, men 3 eleman sa yo. Se 1, déficit budgétaire ki finanse pa la Banque centrale. Dezyèmman, la dollarisation de l'économie. Twazyèmman, la force du dollar. Men, gon lòt eleman pou nou pran an kont. Se ke jisteman, lè w fè travay la sur le plan structurel, w ap eseye alonje l sou yon peryòd ki pi long, w ap wè ke la question du déficit commercial peyi a li konte anpil. Se evidan paske lè peyi a gen defisi komèsyal, li vle di l enpòte plis ke l ekspòte. Men pou l enpòte, a kisa l enpòte? A dola ameriken. Donk ou pral chache dola ameriken. Dola ameriken ap pran enpòtans. Donk ou pa ka kite de kote le problème de déficit commercial ki jisteman soti nan yon pwoblèm de manque de production ou pratikman yon absence de production ki gen nan ekonomi ayisyèn. Otreman di, pwoblèm de pwodiksyon an li fondamantal tou pou konprann ki sa k fè to de chanj lan pa janm, enben, sispann monte, ki sa k fè goud lan pa janm sispann pèdi valè, ki sa k fè dola a pa janm sispann pran valè sou goud la. Vwala donk, ansanm deleman, si w vle, ansanm de detèminan di to de chanj ki soti nan travay nou an, men ke nou gade bokou plis globalman. Ok, trè byen. Men ou fè travay sa sou yon peryòd de 30 mwa, jan w di a, e bon, m sipoze ke ou pran sou 30 mwa paske nou wè ke se depi an, dizon, 2017 ke nou kòmanse vrèman wè devalorizasyon sa a de goud la, li yon ti jan plis avanse. Men si pa egzanp ou te fè l, ann di de 90 a nos jours, oubyen ann di de 2000 a nos jours, èske w panse ke ou t ap jwenn de seri de detèminan ki diferan? E ou petèt pa t ap jwenn detèminan diferan, men petèt t ap kab jwenn plis detèminan toujou. Paske pa bliye non, e la nou ka petèt plizoumwen teknik, an jeneral, lè w ap fè travay sa yo, travay anpirik sa yo, se de modèl ke w itilize. Modèl la ki sa l ye? Modèl la se yon reprezantasyon, se yon reprezantasyon senplifye de yon reyalite. Sa vle di ke li ba w yon sètèn ide ki pi pwòch posib reyalite a. Sa vle di ke sa w ap jwenn yo, pa bliye non, la nou te di n ap yon ti jan plis teknik, sa w ap jwenn yo ke yo rele koefisyan yo, tout tan peryòd la plis long, se tout tan koefisyan an, sa yo rele, vwala, koefisyan an l ap apwoche l jisteman, bon, nan langaj nou yo rele sa yon estimatè. Se a chak moman ke w gen estimatè a k ap apwoche l de vrè valè li. Paske pa bliye, se jisteman, se yon sètèn ide la ou li di w, men kisa, tout choz, e sa k fè, gen yon bagay yo rele toutes choses égales par ailleurs. Sa vle di, ou fè yon ipotèz. Ipotèz lan se ke, ceteris paribus, si tout bagay yo rete menm jan an kèlke sòt. Donk, wi, si w te fè peryòd la pi long, petèt ke w ta ka jwenn lòt endikatè ki ajoute ladan l, petèt tou ke ou ta ka jwenn des indicateurs pi sinifikatif oubyen mwens sinifikatif pa rapò a sa w fè l, pa rapò, antouka, pa rapò a tout lòt varyab ou entegre yo. Men, an kèlke sòt, jan m di w lan, modèl la, li ba w jisteman on vi ki pi pwòch posib reyalite a, e tout tan peryòd la pi long, se tout tan estimatè la, l ap apwoche l de vrè valè a. Bon, antre nou, genyen des ipotèz pou sa. Pa egzanp, gen des teyori, pa egzanp, w ap sonje, gen yon teyori Gosmakov. Gosmakov e Kramer-Rao, se de ipotèz ki eksplike w ke, enben, ki lè vrèman ou genyen estimatè sa n ap pale de li a, li kapab yon estimatè ki pafè, men nou di pafè, se pa vrè tèm nan, non, le vrè tèm se efisyan. Estimatè a efisyan, se yon estimatè ki kapab konvèje l jisteman vè la vrè valè. Ann fèmen parantèz la, paske se pi konplike pou pale de eleman estatistik sa yo. Ok, ok, se sa. E, bon, e pou, pa egzanp, goud la k ap pèdi valè, kisa ou panse? Èske ou panse ke jan ke n ap mache la, n ap rive nan 120 goud oubyen, bon, ki previzyon genyen pou, bon, dizon mwa oubyen ane k ap vini yo? Monchè, sa k pi difisil nan ekonomi, se fè previzyon. Paske yon ansanm de previzyon, e yo pa, antouka, tonbe tèl k'antisipe, sa se la premyè choz. Dezyèm choz, ou konn sa k rive sou mache chanj ann Ayiti a? Lè w kòmantatè, w ap fè de previzyon, e se pou sa m pa fè previzyon nan travay mwen an, wi. Lè w fè previzyon, li kapab stabilize oubyen destabilize mache a nan yon sans ou nan yon lòt. Sètadi ke tout aktè ekonomik yo, yo menm, se pratikman, se opinyon y ap tann pou ke jisteman yo fè dè antisipasyon. Pa bliye non, gen de tip dantisipasyon, ou konn sa menm jan avè m, antisipasyon adaptativ, ki baze sou valè pase yon varyab pou ke aktè yo, yo ajiste yo. Gon lòt antisipasyon yo rele rasyonèl, ki baze sou ansanm denfòmasyon. Ebyen, lè w kòmante konsa, se enfòmasyon ou bay ajan ekonomik yo jisteman pou yo pran ansanm de desizyon. Mentnan, sa m ka di w, se ke si tout bagay, ah oui, les économistes ont toujours un si, Si tout bagay toujou rete menm jan an la, li klè ke, ebyen, deja nou pa lwen 110 goud la la, jodi a la, dola vann a 106 goud o nivo de la Unibank an patikilye. E kite m di w ke, si tout bagay rete menm jan an, ebyen, petèt ke 100 goud lan pa trè lwen. Lè m di w l pa trè lwen, se vrèman pa trè lwen, n ap pale la de yon orizon mwa de jen, sètadi nan mwen de 2 mwa, w ap rive deja nan petèt 120 goud pou yon dola. Wi, men m sonje tou ke gouvènè Bank Santral la te di ke nou pa bezwen enkyete nou si goud la ap monte konsa. E nan yon avni ki pa two lwen, nou sipoze wè ke li vin repran plas li ankò nan 90 oubyen 95 goud. Sa w panse? Enben, an nou tann avni sa, paske, ekoute, tout bagay ki gen la montre ke, petèt ke, pa bliye non, nou t ap pale la de previzyon. Petèt ke yon ansanm de previzyon yo te fè nan Bank Santral la, se di ke yo ka rive nan yon sitiyasyon de stabilizasyon di to de chanj. Petèt tou ke nouvèl done sa yo genyen an, ki se yon done ki di, si w vle, a kesyon sanitè global o nivo mondyal, yo pa t genyen l. E kòm yo pa t genyen l, yo te fè yon antisipasyon nan yon moman done. E kòm gen yon ansanm de varyab ki modifye e ki modifye prèske, on pa pral di dirableman non, men ki modifye sou yon entèval ki ase long, enben, donk, sa ka rive ke, ekoute, sa a, done sa a, enben, gouvènè a oubyen Bank Santral la, de manyè global, potko genyen l. Men sa pa vle di ke previzyon te fè nan yon moman done, enben, pa t bon, piske l te baze l sou yon ansanm denfòmasyon, gen lòt varyab ki potko la. Ok, dakò. Donk, an nou pale sou sijè aktyalite kowonaviris la. Jodi a, bon, m panse nou a, si m pa twonpe m, 112 ka oubyen 12 mò. E nou konnen ke tout peyi atravè lemond ap eseye jere enpak kriz la yon fason oubyen yon lòt. Yo kòmanse fè de seri de ajisteman o pwen de vi fiskal e monetè. E m konnen ke gouvènman an Ayiti pran anpil mezi monetè e fiskal. Èske w panse ke nou ka atann nou ke mezi sa yo y ap mache oubyen y ap gen yon efè sou ekonomi an? Ekoute, gen de kategori de mezi ki pran o nivo mondyal. Se dabò de mezi de politik monetè, jan w sot di a. Dezyèm kategori de mezi la, se mezi de politik bidjetè oubyen fiskal. Dabò, ann gade premyè kategori a. Premyè kategori a, li plis konsiste, o nivo mondyal, en, o nivo mondyal, se dabò nan bese to denterè direktè, sa vle di, lè w bese to denterè direktè, sa vle di ou ta bese on ti jan, enben, kou kredi a, pou ke antrepriz yo, jisteman, yo kapab jwenn kredi a mwens kou, pou yo ka relanse aktivite yo, pou yo ka gen cash flow ankò, eksetera. Pou ka gen kwasans. Mentnan, Labank Santral ann Ayiti, jisteman, Labank Santral ann Ayiti pran on mezi konsa. Èske se trè byen? Wi, se trè byen ke Bank Santral pran on mezi konsa e sa ta ka ede. Dezyèmman, Bank Santral la bese kisa? Li bese koefisyan rezèv obligatwa pou l pèmèt bank yo gen plis libète tou akòde kredi. Twazyèmman, w ap konprann ke, bon, ann gad de mezi sa yo. De mezi sa yo, petèt ke dans le court terme, ou p ap jwenn rezilta. Poukisa? Paske yon antrepriz ki wè avni an osi sonb, jodi a l pa pral prete kòb vre, menm si w bese kou kredi a, l pa pral prete kòb pou l fè aktivite. Amwen ke se de nouvèl antrepriz ki koresponn, si w vle, a bezwen moman an. Bezwen moman an ki se mask, bezwen moman an ki se hand sanitizer, bezwen moman an ki se yon ansanm de pwodui pou ke moun yo pwoteje tèt yo, eksetera. Petèt ke sè antrepriz konsa yo kapab antre. Men de manyè global, a kou tèm, ou p ap jwenn rezilta. Men, Enben, a mwayen tèm, bokou plis wi, paske jisteman, lè ensètitid global sa a bese, sètadi lè kowona li plizoumwen metrize e ke lemonn antye li reouvri, sètadi les économies sont réouvertes, si w vle m di l konsa, enben kounye a ki sa k ka rive? Ou kab jwenn on rezilta, ou kab jwenn on nivo rezilta. Donk, an gwo, De mezi sa yo m sot pale w de li, bese to denterè direktè, bese to denterè, bese koefisyan obligatwa, de mezi sa yo, yo fè sans, enben, pou mwen menm, e paske ekonomi yo bezwen sa, don lekonomi ayisyèn. Sa se 1. Mentnan gen lòt mezi Bank Santral ann Ayiti a pran ki se, ann di, bese e pa bese, jele kredi. Jele kredi vle di ke bay yon moratwa sur le crédit, ann rele l konsa pito. Moratwa la ki se ke antrepriz ki gen defo de peman yo, ki pa ka peye nan moman an, enben bank yo p ap penalize yo. Pa sèlman des entreprises, men des consommateurs tou. Les consommateurs sont détenteurs de carte de crédit, yo p ap penalize yo an kèlke sòt sou kat de kredi a. Mwen panse ke se des mesures louables. Donk, sa se yon premyè kategori de mesures. Mentnan, des mesures, on va dire budgétaires, mesures budgétaires oubyen fiskal, ki plis konsiste, 1, nan distribisyon de sa yo rele rasyon sèch bay moun yo manje, e dezyèmman, bay moun yo 3000 goud. Rasyon sèch fè sans, m pa konn kòman yo seleksyone moun pou bay li a, m konnen ka gen de pwoblèm nan sa, rasyon sèch lan fè sans, men mentnan, ann gade kesyon 3000 goud lan. 3000 goud lan pou mwen menm, ça ne fait absolument aucun sens. M pral eksplike w poukisa. Se paske jisteman, 3000 goud lan, li vize konbyen moun? Li vize anviwon 1,5 milyon moun, alòske ou gen 4,2 milyon moun k ap viv nan ensekirite alimantè. Sa se la premyè choz. Dezyèmman, rasyon sèch la, alò, padon, dezyèmman, 3000 goud lan, kòman w seleksyone moun yo, sètadi, donk, quelle a été la politique de ciblage? Politik de ciblage la jodi a, w ap konprann ke pa genyen absoliman okenn moun ki konnen ni. Donk, kòm pa gen moun ki konnen politik siblaj la, jisteman, pa gen okenn dokiman teknik ki prezante li. Sa vle di ke kòb sa a riske bay bokou plis de pwoblèm de kòripsyon ke kòb la li rezoud, si w vle, pwoblèm yon ansanm de moun. Ou kap wè ke se de moun zanmi ki jwenn li e yon moun k ap jwenn plizyè. Donk, pou mwen menm, kòb sa bokou plis sous de kòripsyon ke yon kòb k ap ede moun. E se pou sa, pa egzanp, mwen menm mwen te fè yon tweet, e pou moun ki swiv mwen sou Twitter k ap tande nou la, petèt ke yo te li tweet lan, se ke pou mwen menm, li ta pi enpòtan jodi a, ou gade ki posibilite pou ajiste pri gaz la ki bese e ki pwobableman 2 mwa k ap vin la yo ap toujou ekstrèmman ba pa rapò a pri l te ye avan kowonaviris lan. E lè w bese l, se vre ke ou gen dwa pa jwenn rezilta otomatik e nan kou yo, nan kou antrepriz, alò nan pri pwodui yo ke antrepriz yo fè yo, men omwen o nivo di transpò pa egzanp, ebyen, gen yon ansanm de moun ki itilize le transport en commun, paske pa bliye non, pri transpò a li fikse an Ayiti pa Leta. Se ra pri ki fikse pa Leta. Se les produits pétroliers, se transpò piblik an kèlke sòt. Donk, si an kèlke sòt, ebyen, pri transpò a bese, w ap konprann ke le nombre de bénéficiaires l ap ekstrèmman enpòtan, pito ke gouvènman ap bay 3000 goud, 1, avèk de moun ke l pa menm gen mwayen pou l sible, l pa gen mwayen pou l sible. Dayè, pa gen moun ki konn konbyen moun k ap viv an Ayiti jodi a la. On ne sait pas. Dènye resansman k fèt an Ayiti, resansman se yon ankèt global, sètadi ki pran tout inite estatistik yo pratikman. Se yon gwo bagay. Mentnan, dènye resansman k fèt an Ayiti, li fèt an 2003. Sa vle di dènye fwa yo konte moun an Ayiti, se an 2003. Yo te dwe konte an 2013, yo pa janm fè sa, yo gen reta e jiskaprezan yo poko konte moun an Ayiti. Donk, kote w jwenn enfòmasyon pou sible, enben, pou sible 1,5 milyon moun ki bezwen 3000 goud? Donk, w ap konprann ke se yon veritab politik k ap bay pwoblèm. M te ka ba w yon lòt aspè ke m wè anpil entènot yo soulinye e ki fè sans, se ke, ekoute, e moun ki pa gen telefòn Digicel yo? Moun ki pi mal, moun ki pi mal ki pa gen anyen ditou yo, ta ka di, li pi posib ke se de moun ki pa gen telefòn tou. Wi, se sa. Se de moun ki trè pòv yo, ki pa gen mwayen yo, moun sa yo pa gen telefòn. E moun ki pa gen Digicel yo. Yo pa met kat, epi finalman konpayi yo, yo anile sim yo. Donk moun sa yo, ou wè se yo ki pi mal. Men si yo pa gen telefòn, enben, yo pa nan, yo pa jisteman pa benefisye de 3000 goud sa. On moun ki pa gen sim Digicel tou, Enomy, n'est-ce pas? On moun ki pa gen sim Digicel, li ekskli. Li ekskli. Li ekskli otomatikman. Donk, w ap konprann ke genyen de veritab pwoblèm, si w vle, Boaz, nan kesyon 3000 goud lan, ki pou mwen bokou plis source de corruption ke li ta rezoud on pwoblèm, enben, de maniè plizoumwen seryez nan ekonomi ayisyèn nan. Èske w panse ke afè 3000 goud sa tou, bon, y ap itilize l a dè fen politik? Èske w panse ke se sa k ap fèt sou teren an la? Paske gen moun ki mansyone sa. Mwen pa, an jeneral, mwen pa fye e mwen pa fè konfyans avèk sa m wè sou entènèt. Men, ekoute, men m wè sou entènèt la, gen plizyè kote nan peyi a, se jisteman dè patizan. Sa vle di, se dè patizan politik, se dè moun ki gen moun ki, men sa m ka di w, se ke mwen menm lakay mwen, e bò lakay mwen, mwen konnen dè moun ke delege, kazèk, azèk rele pou ke yo bay nimewo a non moun pou yo mete. Donk sa vle di, se de sa m ka pale, piske m viv sa, mwen wè sa, mwen wè sa. Donk pou mwen menm, ekoute, li trè posib. Se pou sa m sot di w k ap genyen de pwoblèm de kòripsyon majè nan kesyon sa. Donk ou wè, e se pa trè diferan ke kòb sa li itilize a dè fen politisyèn. Wi. Bon, ou sot mansyone yon lòt altènatif la, ou di ke petèt sa yo te kapab fè pito se bese pri gaz la, li t ap gen plis efè sou lavi moun ki pi pòv yo. Men èske w panse ke desizyon sa, lefèt ke yo pa bese pri gaz la, èske w pa panse ke se yon desizyon ki saj nan pwen ke si yo fin bese li, epi pri gaz la ogmante ankò sou mache entènasyonal la, yo gen dwa pa ka remonte pri a? Bagay sa se yon veritab pwoblèm, tande. Ou konn sa k rive, Boaz, si n ap fè peyi, ke yo tou fè yon peyi, tande. Gon yon lwa sou kesyon sa deja, wi. Gon yon lwa, se la loi de mars 95, yon dekrè ki di ke chak fwa pri a li varye de plis oubyen de mwens 5 pousan sou le marché international, fòk jisteman, enben, li repèkite o nivo di mache nasyonal. Tout peyi, pratikman, se yo gen de mekanism otomatik konsa ki pou pèmèt ke yo ajiste pri yo. Men an Ayiti, an Ayiti, pou de rezon, ankò yon fwa, politisyèn depi sou Preval, nou refize ajiste l paske nou pè des représailles de la part de la population. Bon, m konprann ke an jiyè 2018 sa te rive an kèlke sòt, men se jisteman tou paske popilasyon pa fè moun yo konfyans tou. Donk, kòm popilasyon pa fè moun yo konfyans, pa fè otorite yo konfyans, pa fè enstitisyon yo konfyans, ebyen popilasyon an trè ostil, si w vle, a tout ajisteman, on va dire à la hausse pri a. Men an plis, sa se dezyèm rezon an, lòske pri a varye tou a la bès, ou pa varye l a la bès tou, ebyen popilasyon ap tann ou, paske popilasyon an li menm li trè obsèvatris. Donk l ap tann ou pou ke li konstate lè l monte, lè l monte nan nivo k pi wo yo, kòman w pral fè? Ebyen, donk ou imajine w, ebyen, ann di l monte nan yon nivo k pi wo ki pral sous de defisit bidjetè. Defisit bidjetè ann Ayiti, avan sa, yonn nan pi gwo sous li, se te kesyon sa a, wi, kite m di w ke, wè kesyon finans, wè kesyon sibvansyon pri pwodui petwolye yo sou mache a, de 2014 jiska 2018, an mwayèn anyèl, se 100 milyon dola ameriken li te koute. Donk, sa vle di ke, ou wè sa, pou mwen menm, li andikape an kèlke sòt lekonomi. Donk, pou mwen menm, fòk jisteman, nou jwenn yon fason nou antre, pou mwen menm, dans le respect des règles du jeu. Les règles sont bien établies. Lorsque pri a bese, fòk konsomatè a benefisye de li, pou l benefisye ce que j'appelle le juste prix, paske pri a bese, fò l benefisye l. Lè li wo tou, enben, jisteman, Leta a li menm, l a mete l wo tou, e si gon kategori de sibvansyone ke Leta a degaje l, e se pou sa yo peye li, yo peye moun k ap travay nan Leta, ke yo degaje yo, yo mete an plas yon mekanism pou ke yo pèmèt de moun ki pi fèb, enben, benefisye don sibvansyon ou pa. Men, ekonomis, w ap dakò ansanm avèk mwen, nou menm n ap gade bagay yo an tèm de varyab ekonomik yo, men pifò moun yo, yo pa fè refleksyon sa a, pou yo menm se gouvènman an ki monte oubyen desann gaz la, ou konprann? Sa vle di lè l fin desann nan, e si yo wè l ap monte ankò, y ap di gouvènman an monte gaz la, epi sa ka, bon, kreye de pwoblèm. M panse ke sa se yon bagay pou n pran an kont tou. M panse sa, m panse sa, men jodi an petèt erezman beaucoup plus qu'hier, genyen si w vle enfòmasyon yo ki mache trè rapidman. E pa bliye non, yonn nan eleman ki konn ekstrèmman enpòtan nan kesyon ajisteman pri pwodui petwolye yo, se sa yo rele les syndicats. Les syndicats yo gen enfòmasyon an tan reyèl tou, e pa bliye popilasyon n ap pale de li an tou, li jwenn enfòmasyon tou nan radyo tou. Sa vle di li gen dwa pa sou entènèt, li jwenn enfòmasyon nan radyo, de bouch a orèy, eksetera, pou l konnen pri gaz la bese plat atè e ke Leta ayisyen pa bese l. Donk, wi, m dakò an kèlke sòt gen sa, gon pati nan popilasyon an ki pa gen enfòmasyon veritableman tou, ki pa gen enfòmasyon vre, men m ta ka di w jodi an petèt yonn nan avantaj nou gen, sè ke enfòmasyon an sikile trè rapidman, se ke lè pri a New York la jodi an la l fèt a minui, on va dire à 10 heures boule, à 10 heures boule également en Haïti, on a pratiquement les mêmes informations. Donk, m dakò avè w gen sa, men erezman jodi a enfòmasyon an sikile beaucoup plus fluide. Epi tou, jan w t ap di a tou, se trè enpòtan, e se djòb mesye yo pou yo chèche, pou yo panse kijan ke yo kapab fè sa nan yon fason ki k ap bon pou popilasyon an. Pa egzanp, Evidaman, wi, evidaman. Youn nan pwoblèm yo tou, se mwayèn de kominikasyon yo, kijan w pral kominike sa w pral fè a. Ou konprann? Si w pa ka mete yon bon bagay, yon bon metòd kominikasyon an plas, li p ap mache. Li p ap mache, jisteman. Jisteman. Ok, dakò. Anben, nou pral fini, ekonomis Enomy Germain. E m ta renmen mande w èske w gon mesaj pou jèn yo k ap koute w la, oubyen moun ki ann Ayiti, moun ki aletranje, jèn ayisyen, moun ki renmen peyi a, moun k ap panse pou peyi a, kisa w ta kapab di yo, kisa w te kapab ba yo kòm mo dankourajman? Bon, ekoute, m petèt ta ka di yon sèl bagay la, se ke jodi a la, lemonn antye nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Ayiti pa egzan de sa. Ayiti se yon ti peyi ki nan yon sitiyasyon dekstrèm difikilte egalman. Men, a la jenès an patikilye, mwen panse ke an depi di fèt ke chemen an parèt long, chemen an parèt difisil, li parèt periye, li ta enpòtan pou ke nou fokis sur lesansyèl, sa k esansyèl pou nou jodi an. Esansyèl, kisa k esansyèl pou nou jodi an la? Se petèt fòme tèt nou davantaj, fòme tèt nou, fè edikasyon tèt nou davantaj, gen tout yon ansanm de zouti jodi an disponib ki pèmèt de kategori nan popilasyon an edike tèt li. Se vre ke gen de moun ki ki totalman ekskli nan sosyete a, on est bien d'accord, men si w vle gen yon grann pati nan popilasyon an ki gen aksè a yon ansanm de zouti, men ki pa itilize yo a bon esyan. Donk nou menm, mwen panse ke jodi a, lajenès ta sipoze fokis li sou sa ki esansyèl pou ke l kapab ranfòse tèt li an kapital imen. Kapital imen sa a pral benefisye a li menm, ki se yon kapital imen ki bokou plis ranfòse e kapab entegre bokou plis fasilman le marché du travail. Men tou, li t ap enpòtan, sa t ap itil tou a peyi a pou ke jisteman peyi sa a ki kapab reyisi a, enben lè l anklannche mach pou l reyisi a, l ap ka konte jisteman sou eleman sa yo, sou jèn sa yo, sou kapital imen ranfòse sa yo. Ok, trè byen. E an dènye lye, e gon bagay m ta renmen di, e lejislati ke nou sot genyen la, nou pa ka genyen l ankò, nou pa ka gen menm tip de moun sa yo ankò. Sena nou sot genyen an, nou pa ka gen menm tip de moun sa yo ankò. N ap bezwen plis jèn ki pou entegre enstitisyon sa yo, ki fòme, e ki kapab vrèman bay peyi a yon lòt direksyon. Èske nou ka espere jwenn Inomi Germain nan yon pòs si toutfwa ta gen eleksyon nan pwochèn ane yo? Non, Enomy Germain pa la. Enomy Germain poko la. Enomy Germain ap ranfòse tèt li toujou. Ranfòse tèt li vle di ke nou gen yon ansanm de travay n ap fè. N ap patisipe, si w vle, an kèlke sòt nan edikasyon ekonomik popilasyon an. Ebyen, e an atandan, nou santi nou konfòtab nan sa n ap fè a, e nou santi nou itil, e se sa k pi enpòtan an, wi, nou itil nan sa n ap fè a. N ap kontinye fè l, e si jisteman, nan yon lòt moman done nan yon lòt moman done de la dire, nou gen pou n pran yon lòt desizyon, n ap pran l, men si n pa gen pou n pran l tou, n ap kontinye jisteman sur notre rôle pou n fè edikasyon piblik lan, men egalman kontribye, si w vle, à la formation des étudiants en notre qualité de professeur à l'université également. Ok, pou fini, Haïti peut réussir, si yon moun ta bezwen liv sa, men w pa an Ayiti, kijan w kapab jwenn li? Ekoute, liv la disponib sur Amazon, heureusement. Si w pa an Ayiti, ou kòmande l sou Amazon, w ap jwenn li trè rapidman. Sou Amazon, ou mèt just Google «Pourquoi Haïti peut réussir», l ap dirije w sou Amazon otomatikman, oubyen Google non m, l ap ba w link lan, epi jisteman, liv la ap vin jwenn ou rapidman. Ok, e an Ayiti? An Ayiti, liv la disponib nan libreri La Pléiade, nan libreri Astérix, epi mwen menm tou, moun nan ka antre an kontak avè m, epi m ka fè l jwenn liv si l bezwen. Ok, dakò. Alò, vwala, se te yon konvèsasyon avèk ekonomis Enomy Germain, pwofesè a linivèsite e otè osi. Nou te pale de goud la k ap pèdi valè fas a dola ameriken an, nou pale de mezi ekonomik ke gouvènman an pran tou, pa egzanp, mezi monetè e fiskal ke yo pran, e nou pale tou yon ti kras sou pwogram MonCash 3000 goud ki ta sipoze al jwenn 1,5 milyon moun avèk on pil lòt bagay ankò. Se te yon plezi pou mwen pou m te kapab gen ansanm avèk nou, Enomy Germain, e mèsi anpil. Mèsi anpil, Boaz. Mèsi a tout moun ki t ap tande nou tou. Ok, bye.